Bonjou, bonswa a tout moun kap swiv chanèl YouTube Skyden Promo TV a. Jodi a se yon reyèl plezi pou mwen pou m prezante nou nouvo videyo sa. Kote nan videyo sa nou pral montre w kijan pou w fè pou w rele yon moun sou nimewo enkoni. Epi kijan pou w fè si w ta renmen dezaktive l lè w fin rele moun nan sou nimewo enkoni an. San pèdi tan nou pral kòmanse, men avan nou kòmanse nap pwofite remèsye a chak grenn moun ki abone avèk chanèl la, ki apresye avèk sa nou fè a, e yon byenveni avèk sila ki fèk rantre sou chanèl la, epi silvouplè nap mande w wap gade anba chanèl la wap gade yon ti bouton wouj ki make s'abonner si telefòn ou an li an fransè, men si l an anglè lap make subscribe. Wap just peze ti bouton an epi lè w fini wap peze ti klòch ki bò. Ok, men kijan pou fè, wap gade anba videyo a, men ti bouton an ki make s'abonner, wap just peze ti bouton an, epi peze ti klòch ki bò kote l la. Baw. Ok, nap pran yon ti kout poz, nou pral kòmanse kounya la. Ok, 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 nou retounen. Men kòd ke m pral montre w pou aktive nimewo enkoni an. Ou prale, ou pral fè kòmsi se yon apèl ou ke ou pral fè. Ou prale sou telefòn ou byen sou apèl. Men ni men kòd la, w ap fè etwal 31 dyèz. Sa se pou aktive nimewo enkoni an. Ok, wè la yo di w konsa le service a été activé. Sa vle di nenpòt ki moun ke w ap rele a, l ap wè se yon nimewo enkoni ki ap rele l, li p ap ka wè ki nimewo ki ap rele l la. Men si w ta renmen dezaktive l, w ap fè etwal dyèz 31 dyèz epi ou voye l ale. Sa se pou dezaktive l. Ok, nou di mèsi avèk tout moun ki t ap gade videyo a, ki te pran swen pou yo te aprann sa ke nou t ap montre yo a. N ap wè yon pwochèn fwa, pa bliye abone avèk chanèl la, pataje videyo a epi kòmante nan videyo a pou di konsa èske w renmen videyo a oubyen ki videyo ou ta renmen pou n travay pou n pote pou ou nan pwochen videyo ke nou pral lage a. Mèsi bokou. Fransè l ap make s'abonner. W ap just peze ti bouton an epi peze ti klòch ki bò kote l la pou w ka konnen lè nou lage tout nouvo videyo yo. N ap pran yon.